Maranatha, mwen salye w nan non Jezikri de Nazarèt. Alò mwen fè ti videyo sa tou senpleman pou m ka di kèk bagay. E pa rapò avèk levanjil de Jezikri, jeneralman mwen menm lè m fè videyo m yo, mwen fè yo pou m kapab konbat yon seri de bagay ki tradisyonèl men ki pa levanjil, ki pa biblik. E tout moun ki gen bon sans ki gad videyo m yo ap wè ke m pa pale de yon sèl bagay e osi mwen pa konbat ansyen, ni m pa konbat ankenn òm de Dye ki te la avan m, men m konbat la medyokrite. Paske yon nèg pa ka gen legliz ou pou di m konsa ke w ap ba moun sanksyon dè lepre. Ou konprann? Yon nèg pa ka gen legliz ou pou di gen moun nan legliz la gen 5 an konvèsyon yo poko janm batize, ou di konsa ou poko pran sant Bondye sou yo, ou di lè w teke ou pa pran gou Bondye. Sa sa vle di? Sa pa biblik. Sa yo m konbat yo e fòk gen moun ki pale yo. Yon nèg pa ka kanpe pou di konsa ke Jan Batis te papa espirityèl Jezi. Se pa li ou li Bib la ou menm. Ou konprann? E gen moun ki li Bib la ou menm ou pa li Bib la paske si w te li Bib la ou pa t ap janm di ke Jan Batis se papa espirityèl Jezi. Konprann? Paske Jan Batis te di konsa ke, Je ne suis pas digne de délier la courroie de ses souliers. Ou konprann? Donk, se yon seri de moun ki ale au-delà de la Bible, ki pa rete nan kontèks biblik lan. Ou konprann? Donk, on nèg pa ka kanpe pou di konsa ke Jan Batis te papa espirityèl Jezi. Sa sa vle di? Sa pa biblik. Ou konprann? On nèg pa ka gon legliz, la Bible di konsa ke ale faites de toutes les nations des disciples. Depi moun nan kwè nan Jezikri, li ta dwe batize. Depi moun nan konfese Jezikri volontèman, li ta sipoze batize, men lòt la fè 5 an li pa batize w, li fè 10 an li pa batize w, li di konsa li poko pran sant Bondye a sou ou. Nèg yo anseye konviksyon pèsonèl yo, yo enplante pwòp prensip pa yo nan legliz Jezikri an, epi yo vle enpoze w li kòm yon verite. E lè w di sa, lòt la di konsa ke se ansyen w ap atake, ou pa respekte ansyen, ou moun nan te la avan w. Non! Pèsonèlman, m pa atake ansyen nan videyo m yo. Se yon moun ou te met sa nan tèt ou, retire l. Men m atake medyokrite, m atake sa k pa biblik yo, sa k pa doktrinal yo. E Elihu te di Jòb, e pa konsa bagay yo ye. Pa monte tèt ou Jòb. Elihu te pale avèk Jòb. Li te pale avèk Bildad de Chouak. Li te pale avèk Sophar de Naama. Li te pale avèk toulè twa zanmi Jòb yo. Levanjil, kèlkeswa moun nan, ou ka pale avè l, se pou w pale avè l. Kèlkeswa moun nan, ou gen dwa pou w di laverite. Depi bagay la pa biblik, ou gen dwa pou w di l pa biblik. An reyalite mwen menm pèsonèlman, m ap toujou konbat medyokrite. M ap toujou konbat sa k pa biblik yo. Bondye beni w, Bondye gade w, Maranatha.